Ouh, Jezi. Cheri m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye, guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye, mes amours? Mwen, m ap mande èske pwoblèm ap janm fini. Pwoblèm p ap janm fini. Pwoblèm p ap janm fini. Pwoblèm p ap fini. Pase lè w byen gade, se fin rezoud pwoblèm sa epi al nan lòt. Mwen m pa ka kwè ke timoun nan te mèt te byen pwòp lakay ou. Timoun nan te mèt te byen pwòp, byen pwòp lakay ou pa gen anyen. Ah. Mes amours, wa m bliye salye nou. Kòman nou ye cheri m yo? Kòman nou ye? Mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne a chanèl la. E mèsi avèk ou menm tou aprè ki fin gad videyo sa ki pral abòne. E silvouplè lè w fin abòne, piye sou ti klòch la pou lè n lage yon videyo pou se premye moun ki jwenn notifikasyon de videyo sa. Guys, franchman, m ap mande kote pwoblèm soti. Paske m pa ka konprann. Timoun nan te mèt te byen pwòp lakay ou, imedyatman l ale lekòl la, imedyatman li kole a lòt timoun, imedyatman, s on pwoblèm, pwoblèm. Timoun yo fè tout vakans lan byen pwòp, byen pwòp, pa gen anyen. Guys, se avan yè la m sot nan pwoblèm, avan yè la m sot nan pwoblèm, nan pwoblèm, nan pwoblèm operasyon. Avan yè la. Men m sonje m te di nou ke yo te fè egzamen, alò yo te konsilte lòt la tou, youn nan timoun yo tou. Yo te wè l te gen menm pwoblèm nan, but li pa t ba l pwoblèm. Yo te wè l te gen menm tankou bay pwoblèm nan gòj la, men li pa t ba l pwoblèm. Yo te di ke li pa oblije fè operasyon paske li pa ba l pwoblèm. E vrèman vre, m pa t wè l te ba l pwoblèm. Ok? M pa t wè l te ba l pwoblèm. Paske li dòmi byen, li pa nan wonfle menm jan avèk lòt la, anyen menm. Avan yè pandan m pral lekòl, epi m ap ba l manje. Kòm dabitid, m toujou ba yo manje. M toujou ba yo manje. M toujou ba yo ti soup oubyen ti mayi le maten. Pandan m ap ba li konsa, li di manman li gon vant fè mal. But m pa vrèman, m di, ah, genlè se gaz. Paske se yon ti pitit bouch li toujou ap bat. Konnen kounye a l al lekòl, li gen lè pou li manje kounye a, li gen lè pou li manje. Sa vle di vant li, li pa vrèman jwenn tankou espas, enough manje pou l ta jwenn. Nan sans m di enough la, sa vle di, tanzantan l ap manje yon bagay la, lekòl la l pa ka fè l, ok. Lekòl la l pa ka fè l. Kounye a la, epi bon, m ba li soup la, epi li bwè l ale. Men kòm dabitid, depi m rive lekòl la, m toujou mande, kisa yo fè, kòman sa ye, kòman jounen an te ye. Yo toujou di, men kòman sa ye, men kòman. Men depi m parèt la, m mande kòman sa ye, depi lè m parèt la, m wè l ap tòde a, epi yo di m ke l te gen yon vant fè mal, e ke jan yo wè l la, l toujou genyen l, but yo panse se doudou l te genyen, yo mennen l doudou, bagay, but vant fè mal la toujou la. Kounye a la, ebyen, ok, m vin avè l lakay. Lè m vini, li vin, li toujou ap soufri avèk vant fè mal la. Kounye a m fè ti te gaz pou li, mwen ba l ti masaj nan vant, bagay sa yo, m ba l ti, apre yon bon ti tan, lè m gade m wè te a pa fè anyen pou li, m ba l ti siwo pou doulè timoun. O, o, ti bèt la still gen vant fè mal. Kounye a l gon fyèv. Kounye a l vin gon fyèv, fyèv. M di kèt kounye a m fè ti friksyon pou li. Mwen ba l ti medikaman timoun, bagay sa yo. Ok, fyèv la tonbe, li reprann ankò. Fyèv la tonbe, li reprann. Men an maten, nan maten an la, mwen depi aswè m di Wood, m p ap voye l lekòl. M ap rete gade l, ou mèt voye sè m, mwen mèt fè sèlman Elza al lekòl, but li menm kenbe l. Mwen koz se Wood k ap mennen yo, paske m al travay mwen menm. Epi vrèman vre, Wood leve pou l prepare Elza. But yo toujou leve ansanm, paske depi youn leve, m p ap ba w manti, l p ap kite lòt la dòmi vre. Li p ap kite lòt la dòmi, fò l fè lòt la leve tou. Li pa fasil pou l kite lòt la ap dòmi epi pou l leve, epi lòt la fè lòt la leve, epi yo toulede la. Kounye a la Wood ap prepare, lè gade l wè papa pa prepare, kounye a l di papa, apa pa prepare, papa di ou malad, ou p ap ka ale, li di non, l pa malad. Kounye a Wood still pa prepare toujou, epi Wood ale, l bay toulède an soup la. Li chita, l fin bwè soup li, apre sa l di papa l prale, l p ap rete. Vrèman vre, papa prepare li. Anvan papa prepare, papa tèlman konnen m kalsitran, papa rele m, li pa jwenn mwen, m te nan travay, li kite voice pou mwen, li kite videyo pou mwen kote l ap prepare, li di Elza pa vle rete baz sa yo, li vle al lekòl. Epi, bon, m kite sa. O, o, pandan m lekòl la, vè 10 è, sa fèt vè 7 è, Wood mennen lekòl, pandan m vè 10 è, pandan m nan travay la, yo rele m, lekòl rele m, vin pran Woodlia, Woodlia gon gòj fè mal, gòj li anfle bagay. Fo, se lè li vin pran l lan, se pa ale lakay avè l, se tou mennen l nan doktè. Woy, timoun, m tou dekontwole, m tou dekontwole, tou dekontwole, tou dekontwole. Nou konnen lè mwen sa, kounye a m rele Wood. Wood te nan spò, Wood oblije kite spò a, epi Wood al pran lè Wood rive, Wood vrèman vre, Wood wè figi a pa fin bon, li pa bon, li gon grip, epi gòj la ap anfle ankò, l ap fè l mal, li gon fyèv, epi Wood tou ale nan walk-in nan ansanm avè li, epi yo konsilte l. Èske nou konnen timoun, jan moun sa yo ap fè m nan la, yo genlè pran, m pa ka di jan y ap fè m, m pa ka di jan y ap fè m. M pa konn ki kote pwoblèm soti pou avan yè la m sot nan koze operasyon. Bon, ok, bon m pa di sa m ap di an. Epi tou, guys, yo voye m kot menm espesyalis ki te fè wè ke pou Elzia fè operasyon, pou yon lòt la fè operasyon nan gòj la. Ay, pwoblèm p ap fini. Pwoblèm p ap fini, non. Pwoblèm p ap janm fini. Pwoblèm p ap fini. Kounye a timoun, se konsa. Se konsa. Epi tou, yo fè bagay, fè egzamen, wi, fòk li wè espesyalis la. N al oblije mete apwentman pou li la, pou l al wè espesyalis la. M t ap kontan si yo pa t pale m de koze bagay sa k sot pase a la. M t ap kontan anpil, anpil, anpil. M t ap kontan. Mwen, m ap mande, kilè manman pitit ap pran ti repo? Kilè manman ak papa pitit ap pran ti... Paske timoun nan te mèt te fin gran. Te mèt te fin gran, fin grandi, ou konnen pitit ou fin grandi, ok, sa rete la. Boum! Ou gon ti kè kontan lè w ap enjoy la, boum! Ou tande ou gon yon bagay rive. Ou tande gen tèl bagay, gen tèl sesi, gen tèl sela. Franchman, m santi, m konnen se imen nou ye, se pitit Bondye nou ye, fòk nou gen ti malèz. Men mezanmi, bagay yo fèt twò souvan, yo fèt, yo fèt, yo fèt youn de. E pandan m ap di nou sa, guys, li pa fasil. Li pa fasil pou youn gen yon bagay pou lòt la pa genyen l. 99% chans. Bon, èske mwen menm m ka di 100%? Paske lòt la te mèt al lopital la pou yon bagay. Oudimwens lòt la gon ti malèz, m ba l ti medikaman pou yon bagay. Lòt la poko genyen l non. Antouka m still ba l menm medikaman avèk lòt la ki poko genyen l lan. Oh oh, an verite guys. Lòt la ap genyen l kanmenm. Ou konn tande kanmenm? L ap genyen l kanmenm, kanmenm, kanmenm. E tankou m ta di w, timoun yo genlè, kòm m ta di w, genlè branch trip yo kontre ansanm. Paske youn p ap gon bagay pou lòt la pa genyen l. Li te mèt te nan 2 jou, 3 jou, lòt la ap genyen l kanmenm. M stop, m vle stop di bagay sa, m vle stop di li paske li pa yon bon bagay pou mwen. Li pa yon bon bagay, sa vle di pou m ap gen de kè sote, pou m ap gen pwoblèm alalong konsa. M pa renmen, m pa, bon m stop di bagay sa. Yes guys, sa vle di, se pou m di nou ke kòman pwoblèm vini, pwoblèm vini tout jan. Lè w panse ou fin rezoud sa, ou di bon ok, m pran repo, m ap pran, e boum, gade w yon lòt vin nan kò w ankò. Sa vle di bagay ki rele pwoblèm nan menm se, sa pa ka, ou pa ka pa viv a sa. Sa w pa ka pa viv avè l. Ou pa ka pa viv avè l. Gen yon atis ki te fè yon mizik ki di konsa, lè w rezoud youn, gon lòt ki nan wout k ap vini. Egzakteman. Egzakteman. Yes guys, m te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou. M panse nan fen videyo a n ap jwenn kèk kote, yon ti bout kote ke li te lopital la, kote li t ap fè dezòd. Bon, pafwa li vle fè ti dezòd la wi, men doulè a nan kò l, fyèv la nan kò l, fyèv la a 100, a 100.3 sou li. Men timoun yo tèlman strong, yo pa vle rete. Lè w pou wè yo kouche a vre, konnen sa pa pòte yo byen vre. Depi w wè yo kouche a, sa pa pòte yo byen ditou. Antouka, franchman timoun, sa vrèman ban m pwoblèm. Paske m pa gen anpil tan depi m sot nan koze operasyon sa. I wish si yo pa t pale m de bagay sa ankò. M t ap kontan anpil, anpil, anpil si yo pa pale m de bagay sa. Sa fè m pa rete sou li, men I don't know. I don't know. Yes, guys. Se sa k fè nou pa jwenn ti videyo funny jodi a. M te vle pataje sa ansanm avèk nou, sitou moun ki gen marasa yo. Yo te mèt pa t nan menm sak. Yo te mèt, pou mwen menm genlè, èske se pa m yo sèlman k konsa, oudimwens pa tout lòt moun konsa? Ok? Ok guys, m ap kite nou avèk ti videyo sa. M panse m ap mete nou ajou pou kèlkeswa sa k ap fèt ankò. M panse n ap wè mwen ankò nan lòt ti videyo guys. Bye bye.